Lè w gen yon fanm, ou renmen l, ou ba l valè, ou ba l enpòtans, ou ba l respè, ou fidèl ansanm avè l, ou ankadre l, ou chouchoute l, ou admire l, ou toujou gen ti dyalòg avè l, ou toujou fè l santi lavi l nan yon lòt sans, ou toujou bay fanm sa ti kòb li, ou pa kite l soufri, konprann? Wè, ou ba l tan w. Fanm sa, si w wè l ta twonpe w, se paske l p ap fè moun. Paske ou bay madanm ou tan l, ou bay madanm ou prezans ou, ou ba l enpòtans, ou ba l valè, ou fè l santi ke w vle viv ansanm avè l. Si w wè l ta fè yon AA, konnen l p ap fè moun. Li mèt mennaj tou wi. Si w gen yon mennaj, ou ba l kòb, ou ba l prezans ou, ou ba l respè, ou ba l valè, ou ba l enpòtans, ou sensè ansanm avè l, ou kwè nan li, epi ou ankadre mennaj ou, e ou toujou gen ti dyalòg ansanm avè l, si w wè l ta al kouche avèk yon nèg, menm lè lòt nèg la bo ti gason, pi byen kanpe, se paske l p ap fè moun. Paske menm lè w pa ka dire, men ou toujou prezans ou toujou la. Èske w panse kounya la pou w ap fè mennaj ou kado kòb, kado prezans ou, kado tout sa m di yo la, pou l arive twonpe w avèk yon nèg ki gen bèl prestans, ki gen pekto, ki byen kanpe, ki bo ti gason, salòp ou ye. Ou konprann? Salòp ou ye. Ou po, kilòt ki nan dèyè w la, l ap toujou rete konsa. L ap toujou plen ti tou ladan l. Li p ap janm ka chanje. Apre w a di se chans ou pa genyen nan lanmou. Men ou pa janm wè si se pa ou, e ou k pa janm bay lanmou chans. Konprann? Nou toujou ap di nou pa gen chans nan lanmou, men nou pa wè se lanmou k pa janm gen chans avè n. Paske lè lanmou kòmanse byen, lanmou ap manifeste, li santi l alèz, epi lanmou pou lanmou l panse ke l pral rete konsa pou toutan, epoutan nou menm nou vin trèt lanmou. Se lanmou k pa gen chans ansanm avè n, men se pa nou k pa gen chans nan lanmou. Paske se nou k toujou trèt lanmou. Konprann? Lanmou pa gen chans ansanm avè w, men se pa ou k pa gen chans ak lanmou. Paske se ou k toujou ap fè lanmou soufri, se ou k toujou ap fè renmen pase mizè. Lè yon nèg vle fòme yon fwaye ansanm avè w, se ou k ap kraze l, se ou k ap mal kanpe. Konprann? Viv byen, se fyète w.